Advèsè a pwisan. Men Dye li tou pwisan. E sa fè, atravè tout eksperyans ke m te fè, m sonje m te di isi a, nan premye semèn mesaj ke m te preche isi a, m te di w ke lè yon nèg fè jeni an sòsèlri, li gen 317 fason li ka detwi yon moun, yon èt imen. Sa vle di, imajine w pou wè, lè pou dekòtike 317 fason sa, pa gen tan. Pa gen tan, men andedan 21 jou a, w ap tande yon bon ti bagay. Ou pa di amèn, ou pa dakò? W ap tande bon ti bagay, paske gen bon ti tan devan w, gen pou bon pou nou pou tande bon ti pawòl toujou. Tande yonn nan fòmil yo aswè a. M raple mwen. M gen sistèm, nou te gen sistèm nan men nou pou nou devye moun jan nou vle. Ebyen, bon jèn gason ki te ret toupre lakay mwen. Pandan misye ret toupre lakay mwen, epi, li di w ap pase devan lakay mwen, pase li toupre a mwen, m wè misye, misye pa konnen, misye wè m, li pa konn ki nèg mwen. Misye pa kote pou l antre. Tantan yon lè m wè nan lakou a pandan 2 fwa lakay mwen, m di kèt, m di, misye pa konn ki nèg m ye. Pou misye ap antre nan lakou lakay mwen vin keyi mango konsa, san li pa mande. Te gon pye mango. O o, nan antre, rantre, rantre. Epi rapidman sa k vin pase? Gon ti bèl ti pitit nan zòn nan, m tande mennaj misye. Men m gon ti frè m ki renmen ti fanm nan. Lay file tifi a. Tifi a di m ta renmen avè w vre wi. Men ti patnè sa k ret tou kole lakay ou a, se mennaj mwen. Kounye a, ti frè m nan vin di m sa. M di misye te m di yon bagay. Si manzè di li pa ka renmen avè w paske misye k mennaj li, ou deja gen fanm nan. Li mande m kòman. Li mande m kòman, m di a. Se paske misye la k fè li pa ka renmen avè w, se sa li di w, li gen mennaj, se misye k mennaj li. N ap voye misye ale. Legliz tande byen sa m ap di w la. Lemond frajil tande. Jan w wè lemond parèt senp lan, lemond pa senp non, lemond konplike. E m ta vle w konprann, andedan tout fakilte ke non sèlman n ap preche levanjil, men lè n rive nan faz sa a, se pou w tande, pa tande pou w tande, tande epi fè analiz pou w wè nan ki mond w ap viv. Ce monde qui nous entoure est très piégé. Pafwa ou pran l kòm yon jwèt, kòmsi sa pa anyen. Lemond pa gen jwèt ladan l. Mwen m gentan gen plan pou frè m nan renmen ak ti fanm nan. M di a m ap touye misye monchè. Pa e mwen ki te kreye l, mwen ki te mete l sou tè a. Mwen m se yon nèg si Bondye pa t pran m, m pa konn sa m t ap, m pa konn kouman lavi m t ap pase non. M pa konn si w konprann sa m ap di w la non. Se mwen ki te mete l sou tè a, fò m touye l. Sa fè mwen m rayi dyab. Ou vin gen konsyans se lè w konn Bondye. Lè Bondye antre anndan w, ou vin konprann ke w pa t gen dwa detwi. Men lè w nan dyab, dyab fè w wè se tout afè nòmal pou w ap detwi, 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 detwi. E poutan, toutan w ap detwi, anpi chay ou vin pi lou. Ou pa janm gon konsyans. Tande pouki m bati plan pou m touye yon jèn gason. Sa se pou anyen wi sa w wè. Sa se pou anyen. Gen moun ki di a, inosan pa mouri. Moun ki inosan, moun ki nan Jezi ki inosan. Inosan pa mouri anpi ou gon ti biznis. Moun nan gon ti biznis. Malfektè a mande l achte kredi pa ba li touye pou li. E pa inosan moun sa mouri la? Moun nan ap bouyi po bannann pou li ba kochon manje. Malfektè a wè chodyè a byen toufe, li vini chita, li bay blag, li bay blag, li bay blag, li bay blag. Li wè yo pa janm detoufe chodyè a, li wè solèy ap kouche, li nève, l ale, li touye moun nan. E pa inosan moun sa mouri la? Moun ki pa gen Jezi pa inosan. E m ta renmen w konprann sa. Ou pral inosan atravè Je, men san Jezi ou pa inosan. Legliz tande byen. M di misye n ap touye ti nèg la. Li di Manno kòman n ap fè sa? M di trè fasil mwen. M di bon nèg la inosan li ye. M desann Pòtoprens. Lè sa avèk boul nou te konn nou te gon ansyen sistèm boul nou te konn fè. Men ansyen boul sa yo m ap di w la, jèn gason kounye a pa konnen yo, timoun sa yo pa konnen yo. Gen anpil timoun la k pa konnen yo. M gen kèk ansyen la k ap konn ansyen boul sa yo wi. On seri de boul nou te konn fè ak kapòt. Avèk anpil chachè. Avèk yon fil ki rele fil kawoutchou. Ah, fò w ansyen pou konn bagay sa. Fò w se nèg 75, 85, 84. Nèg 84 yo ka konnen li tou. Men nèg 90, 91 pa ka konn bagay konsa. Nèg 98 yo pa ladan menm. Nèg 2000 yo. Sa se ansyen boul. E gen nèg ki te konn fè l byen, gen nèg ki fè l di epi bon, sa yo. Se avèk boul sa nou te konn fonksyone yon tan. Boul kapòt avèk bagay kawoutchou, fil kawoutchou. M pral di w yon bagay. Pou m ka fè misye touye ti nèg la, paske mwen misye te fanatik boul. Li te toujou konn fè nèg yo fè gwo boul kapòt pou l ak chachè, ak fil. M al Pòtoprens m achte yon balon. Lè sa lè yon nèg parèt nan vil la avè yon balon. Gran nèg ou ye mwen. Tout nèg anvi jwe a balon sa, yo anvi goute, yo anvi choute. Paske sa avèk boul kapòt yo te abitye. M achte yon bèl balon. E poutan tout balon m achte a, se siyale m ap siyale ti nèg la. M ale m achte yon bèl ti mayo reyon. Yon bèl ti mayo reyon ki gen yon bann desen anime ladan, anpi ki gen yon desen boul pye yo anlè ki gen yon boul sou li konsa. Yon seri de ti mayo jòn, bagay ble, ti mayo reyon, ti mayo a flè. M pot pou misye avèk tout ti bout pantalon l, tout ti bagay, ti kranpon l, frè m nan wi, pou l ay ba yo feeling. Yo sou teren an, yo konn al jwe boul, gon teren tou prè nou an. Yo konn al jwe boul, epi m ba misye balon an avèk ti ekipman an byen chèlbè. Lè misye rive, ti patnè a pa wè nan ki ekip li vle jwe. Nan ekip frè m nan. Sa ye lòt nèg yo se avèk boul kapòt yo vini. Men frè m nan vin ak yon bèl balon. Bèl balon Adidas. Epi nèg yo fè zanmi. Men mwen, zanmi yo fè a, se pou nou ka jwenn tou vit pou nou touye misye. Pou frè m nan ka renmen ak ti dam nan, paske ti dam nan cheve long tonbe jis la. Bèl ti bèlmè a très bagay serye. Epi, pandan nèg yo ap jwe boul, jwe boul, jwe boul, epi m di misye bon, n ap kanpe sou bagay sa a. M di, on nèg ou dè touye pou pran fanm nan men l, ou pa ka nan jwe boul fè amitye a nèg la. Tchwe nèg la rapid. Lè w pa kwè w nan jwe boul a nèg, ou pa vin gen afeksyon pou li, ou pa vin renmen l. Tchwe nèg la anvan kè w chanje. Sa se rit malfektè wi, malfektè a men kòman l ye wi. Depi malfektè, sa se rit m ba misye, rit malfektè. Depi malfektè a pote kole sou ou, li pran pòz li zanmi w. Anvan pou li ta vin gen afeksyon pou li renmen w nan li touye w avan. Si nan vin chita lakay ou bwè ti kafe ak pen, ti kafe ak lèt, w ap bay ti pen bere, ti bagay. Kè li ka chanje. E li pote kole sou ou, li pote w ale. Sa fè gen anpil nan nou k la, e Bondye k mete w deyò. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Gen anpil nan nou la, e Bondye k sove nou. Ou fè fas kare avè anpil malfektè deja. Gen malfektè k chita lakay ou, gen malfektè ou bay manje nan asyèt ou. Bon gen malfektè ou voye nan frijidè w. Ou menm ou konn se yon bon moun li ye. Men malgre sa, ou pa janm konn aprè, aprè sa, ou pa wè lè w bay tout aksan dedan, li zanmi w, li bagay pou w pa rete sou li kanpe sèk. San w pa fè l anyen, li pa di w bonjou, li pase lwen, bay sa. Sa rete pwen dentèwogasyon. Dieu seul sait. E m vle ba pèp la yon leson. E pa tout moun ki sou wout ou ka ale pou ap chèche l ankò. Depi w konnen w pa t fè l anyen, l ale, l ale nèt. Zafè k gade l. Yon sèl moun si l kite w ou dwe regrèt, sèl Jezi de Nazarèt. Ou pa di amèn, ou pa dakò en? Se sèl li k ka ban m lavi etè. Kèlkeswa moun ou wè w t ap byen viv avè l, ou wè w te konprann li, ou bay afeksyon, ou renmen l, ou bay tout valè, ou wè l rete li kanpe sou ou, di ke la volonté de Dieu. Vous êtes branché sur chaîne de Info Créole. Ou te ka disparèt. Pafwa gen moun wè k dekole, se Bondye k dekole l. Se Bondye k fè l ale. Men si li rete la, li ka fè tout dega sou ou nèt, men Bondye wè ou pa konprann anyen nan anyen. Anpi lesyèl fè konba pou ou, anpi lesyèl mete l deyò, lesyèl chase l. Bay vag. Pa rele nan telefòn, pa mande kòman l ye, pa mande anyen. Paske lè li te vin lakay ou a, lè li te vini dènye fwa l ale, li pa di w bonjou a, ou, dènye ti rès manje ou te gen pou w te manje nan aswè a, se li ou te ba li. Dènye ti vè ji ou te gen pou w bwè a, ou t al pran l, ou ba li. E pafwa dènye lè li prale, li pa p janm tounen ankò a, li pa t gen kòb moto, sèl 50 goud ou te gen, ou te ba li. Enben, kite mele w l ale, li pa tounen ankò. Sa fèk gade engra, bay vag. Ke lesyèl aji. E pa Bondye k ale. Zafè k gade l. Sa fè m ta renmen chak moun la konprann, atache w a Bondye plis ke tout bagay. Bondye avan. Frè m nan si ale misye. M di frè m nan konsa w ap fè. M di lè a rive pou touye misye. M di misye li lè pou m wè ap pase avèk ti dam sa, men nan ren, men nan kou la. Pou m ap pran feeling pou m di a e ti frè m wi, granma bèl ti pitit sa bay sa. M di yo sa, li di, m di bagay sa lè pou li fini nan zòn nan la. M di sa, ou dwe mete siyati w sou li, sa. Men kòm li di w se mennaj li gen, n ap elimine mennaj la. M di misye men sa w ap fè. M ba misye 2 gan. M fè misye mete 2 gan nan men l, an fòm sipèsta, ti mayo reyon l sou li, li pran boul li l al jwe. M di misye ou konn sa w ap fè? Jwe a misye pas pou pas pandan tout moman je a nèt. Depi w jwenn boul la, se misye pou w chèche pou bay pas la. M di bat pou wè si w a fè misye fè yon gòl. Depi misye fè yon gòl nan kan an, retire mayo k sou ou a, ba li l epi pran pa l la. Pase mayo reyon misye gen sou li a se yon ti mayo chè li ye, se yon bèl ti mayo. Ou konprann? Ale di menm si lòt patnè a gen yon mayo chire, yon ranyon, ou mèt pran l. Paske m bezwen jwenn swè kò misye sèlman. Patnè a fè gòl la vre. Lè gòl la fèt, frè m nan pran, li leve anlè. Li di poutèt gòl sa w fè a, m tèlman renmen gòl la. Anpi misye retire mayo reyon an sou li, li di m ap chanje mayo avè w. Anpi li retire mayo reyon an, li di misye men m ba w sa. Anpi li pran pa misye. Men li gen 2 gan nan men l, gan an yo met nan tèt nan fòm ke li pran pòz pou l al fè gadyen, apre li di l p ap fè gadyen ankò, l al jwe manti. Gan an se pou swè men misye, swè kò li pa touche mayo a. Epi misye konn son jwèt. Epi se bagay serye wi. N ap regle. Misye pran mayo a li pote ban mwen. Li kenbe mayo a nan pwent konsa li pote ban mwen. Li di m pran li wi. M di a misye mouri monchè. M ale m pran mayo a. M rache piman m met sou li. M pran gwo kivèt emaye. M pran mayo a tout swè kò misye m mete l. M rache piman m met sou li. M pile piman zwazo m met sou li. M rache pwa graten m met sou li. M gen 7 gwo rezon mapyang, 7 kout kouto. W konprann, atibolekba, w konprann, djab mechan sa yo. M mete 7 orezon, m boule yo, m simen poud la sou li. Lè fini, m keyi 17 kokoye, m koupe yo, m plen kivèt la dlo nèt. Lè m fin plen l dlo, epi rapidman m fè entèpelasyon, m entèpele tout espri yo desann, epi m sèke kivèt la avèk 7 balèn. Se sa yo rele bouji jounalye. Epi rapidman m remèt lavi misye nan men mèt Kafou an premye, nan men Lenglesou Basen an dezyèm, Èzili 7 kout kouto, nan men Mapyang, nan men bawon simetyè, bawon samdi, Bwav Gede. Lè m fin fè tout degre a, epi rapidman seyans lan kòmanse. Chak maten, m te gen anpil chen m te konn gade. Men majorite chen sa yo te zonbi yo te ye. Yon seri de gwo chen. Gwo chen sa yo, se nèg ki frekan nan vil ak bandi k ap bat kò yo. Epi lè m touye yo, m fè yo tounen gwo chen. Yo michan, nèg ki te bandi, w konprann bagay. Depi nèg la bandi e chen yo fè li tounen pou gade lakou wi. Nèg ou wè k bandi ki pa pè anyen. Lè w touye nèg sa yo fè nèg la tounen chen. Li anraje depi yon moun antre anndan l ap manje l. Majorite chen sa yo te zonbi yo te ye. Chak maten m fè yon gwo chodyè mayi moulen avèk tèt aransò. Epi m met anpil sèl ladan l. M fè mayi moulen an sale. Epi m vide l nan yon gwo gwo kivèt m gen. M fè tout chen, paske se yon krèy chen yo ye, m di w pi fò e zonbi. M fè yo manje tout mayi moulen avèk tèt aran yo nèt. Epi lè yo fin byen manje, yo swaf. M ouvè pòt la, m fè ay sou kivèt la. Yo parèt, yo tonbe bwè dlo, malgre dlo a pike. Yo bwè, yo bwè, yo pase. Mayi moulen an sale, yo swaf. Toutan y ap bwè dlo a, epi m pwononse sou li. M di menm jan chen yo ap bwè dlo sou mayo sa a, se pou mapyang bwè san w sou pye. Se pou lenglesou bwè san w sou pye. Se pou bawon simetyè bwè san w sou pye. Se pou atibolekba bèt kafou bwè san w sou pye. Lè m fini repete tout pawòl yo, chen yo bwè, yo bwè, vant chen yo plen. Anpi chen yo soti, m fèmen pòt lan kò klop. Epi m di ensi swatil. Epi m pran ansanswa mwen, m met lansan, m met ti diri, m met ti pwa, m met po zorany, m met po sitwon, Epi m bay dife, epi m souke l twa fwa sou kivèt kondanasyon an. Epi m pandye ansanswa a. Ansanswa a, se bagay ou wè mesye prèt katolik yo toujou ap souke andedan legliz katolik la. Se li k rele ansanswa a. M fè sa premye jou, dezyèm jou, twazyèm jou, katriyèm jou, senkyèm jou, sizyèm jou a, depi se san misye gen nan kò l nèt, tout se chen nèt. E pa bliye degre m ap fè la, misye p ap pran tan pou li mouri non. Kon chen yo fin bwè dlo a rive sou mayo a, depi bouch chen yo ka touche mayo anba kivèt la. Rapidman la, m ap kite ti ma dlo a la. M ap pral, m ap leve kivèt la, m pral sanble yon gwo dife bwa kanpèch. Lè m fin sanble dife bwa kanpèch sa, m pral simen sèt kalite lwil degre ladan l. Epi pandan m ap simen lansan ladan, pandan l ap pran dife, m ap leve kivèt la, m mete sou li pou l fin bouyi dènye ti ma dlo a. E dènye ti ma dlo sa a, pandan l ap bouyi nan kivèt la, aprè tout degre sa yo, kote misye ye a, l ap santi gen yon, depi se chalè ki gen nan mond lan nèt, rantre anndan l. L ap kòmanse vomi san. Menm kote dife a fin bouf, kangannen kivèt la nèt, griye mayo a anndan kivèt la. Misye li menm tou kote l ye a, chalè a toufe l, anpi rèd. Degre a ka pran 14 jou. Jouk bay 15 jou a. Se lè sa pou m boule tout bagay, boule mayo a. Depi mayo a boule, misye ale. Lè misye rive nan 7 jou, 8 jou, misye tounen eskèlèt. Y al kay doktè a misye. Doktè pa wè anyen. Doktè di tout bagay misye fonksyone nòmalman plis ke byen. Pandansetan sa w konnen k pase? Misye manje pase bèf. Epi l ap chèch paske manje pa ka fè anyen lè sa la. Paske tout dyab lage dèyè yo, yo antre anndan l. Kèlkeswa sa l manje a, dyab yo pran li nan depi nan gòj li. Sa rele nanm. I bwè ji yo pran l. Anpi misye konsa. Jouk ba misye 10 jou, 15, misye pral nan 12 jou. Misye fini. Kon a misye pa ka jwe boul ankò. Malgre misye tou konn ap fè ti efò mache, kon a vin rive on lè li pa ka mache ankò, pye yo fini. On lè pandan m kanpe a, se te gen nan pwòp zanmi frè m nan. Pandan m kanpe nan lakou m konsa, m gade m wè misye ap parèt. L ap breton bon bon. M fè frè m nan siy. M di men misye. Lè l rive, li di frè m nan konsa, a monchè, on move, on kout lè m pran apa, on kout lè m pran wi. Li di doktè pa ka fè anyen pou mwen, manman m pase anpil kote, mwen bòkò pa ka fè anyen menm. Li di monchè, kòm se zanmi m ou ye, frè m nan, l ap pale avè l. Li di kòm se zanmi m ou ye. Li di monchè m gon moun ki ban m on konsèy, paske manman m se katolik li ye. Papa m se katolik. Ale di moun sa yo pa kwè nan bagay pwotestan, nan bagay Bondye. Li di sa ki esansyèl. Li di m gon moun ki di m konsa. Menm si m wè m rive nan eta sa, li di wè nan eta w wè m ye la. Manman m pran yon bann bagay santi l ap pase sou mwen leswa, menm sant yo m pa ka pran. Li di e chak jou li pase yo, m vin pi mal. Li di gon granmoun ki di m wa si m pa konvèti. M ap pèdi kò m, m ap pèdi nanm mwen. M gade misye, m koupe kout je l, e pa lafè de konvèti a. M di nan kè m, m di misye bon deja mouri. Dlo a prèske fini, depi l fini se griye m pral griye mayo a, ale misye prale. Pimpo l ale. Misye deja mouri daprè mwen menm. Epi li di frè m nan konsa, Vandredi si Dye ve silvouplè. Yo envite m, menm manmi k pale avè m nan, li di m gon vèy de nwi nan legliz li. Li di m ay nan vèy de nwi an paske konn gen gwo mèvèy ki fèt nan vèy de nwi sa a. Li di, si w p ap fè anyen, di manman w pral avè m nan paske manman m pa vle ay legliz. M di manman m sa, manman m di p ap antre nan legliz pwotestan. Papa m di p ap antre tou. O se gate m vle gate remèd bòkò ban mwen yo. Depi m ay nan afè pwotestan, tout remèd, tout kòb li depanse la, tout ap gate nèt. Li di mwen menm m pa ka pran sant bagay yo, li di m prale menm pou yo gate. Jezi a fè sa l vle avè m. Lapè Bondye avè w. On jèn ti gason, on ti nèg ki ka apèn nan 16 an. Men li te gen espri bon konprann sou li, ou pa di amèn, ou pa dakò. Li te gen, paske li di menm si yo gate, Jezi a fè yon bagay pou li. M gade misye sou kote, m pase, m pa t nan konvèsasyon an, m pa reponn. Men m gade misye, m di misye w ap fè yon bon ti zonbi. Jèn ti gason sa yo, lè w jwenn ti zonbi sa yo, fè kòb avè yo. Epi rapidman, frè m nan vin kote m, li di, sa w wè? M di, sa m wè nan ki bagay? M di, w konn afè pwotestan? M di, bon, w konnen poukisa byen n ap touye nèg la, nèg la vin di pou al nan afè bagay vandredi avè l. W ap di nèg la, w ap di manman w pa dakò menm. Epi misye vire, li di, a, ou konnen lakay mwen, moun yo pa konvèti tou, menm jan a manman w. M pa kay nan bagay sa yo, ni frè m p ap dakò, manman m p ap dakò. Li di, chache yon lòt moun pou ale avè w. Vrèman, misye ale. M pa konn ki moun li pran paske m pa t konnen. Paske misye pran lòt moun al avèk li nan vèy de nwi an. Legliz, m te gen yon bann chanpwèl ki gen 120 nèg. A minwi, nou sonnen kout, nou sonnen premye kout lanbi a. Yo rele sa klèwon. Nou fè premye kout klèwon an, fè dezyèm kout klèwon. Pandan nèg ap desann an pijon, nèg ap desann an poul, m tande gen nèg ki di konsa, o malfektè pa tounen pijon, yo pa tounen mouton. Kote yo jwenn bagay sa yo? Poukisa yo pa tounen yo a? Kòmantè wi. Mwen m tounen tout mwen. M tounen mouton rèd mare yo. M te konn tounen mouton anpil. M tounen kabrit, m tounen pijon, m vole wo. Afè moun ap vin di w la maji di, manti. Manti. Pa gen bèt moun pa tounen. Ou pa di amèn ou pa dakò non. Pa gen bèt moun pa tounen. Pa vin bay manti. Mwen m toujou di yo sa, m di pa bliye. M te fè jeni an sòsèli, piga nèg vin bay manti devan ou bay manti m ap pran mikwo a m ap di e manti w ap fè. Tout sa w di m pa konprann li pa maji. Paske m te konn anseye l. Legliz, pandan nèg ap desann an pentad, nèg ap desann an kòk, lakou a kòmanse plen tout kalite bèt nèt, paske e minwi nou pral soti. Banda ap chanje, zago ap tounen dèyè, konprann, kakòn pran devan, devan pran dèyè, konprann, gason ap sote tèt nèg tonbe lòt bò, nèg kòmanse ap fè woulo, kou kot medam pou wè kote fanm nan pase pye sou tèt ou, wouloup li tonbe lòt bò. Konprann? Si w poko wè kote chanpwèl ap danse, ou poko janm konn danse, ou poko janm wè dans. Michael Jackson pa danse pase chanpwèl non papa. Michael, kote sa? Michael konn danse. Michael ap fè rizib. Se yon bagay si w wè sèn sa. Si w viv bagay sa, frè m. Si w tande ti kou, gade, yo gon seri de kout bagèt, frè m. Lè a pral, gade, wè lè pou chanpwèl la danse, pa, pati pye devan sa pran dèyè, kakòn nan vire. Pye a tounen lanvè konsa. Epi gade w, gade w, wè nèg la fon, pandan, wè, wè, fon pa, wou, epi wè pye a pase anlè, wou, epi sou tèt lòt la, lòt la vole, wou, li janbe li tou, epi gade, epi kounye a wè, yo de a, de pa de. Yonn la, yonn la. Sa ap janbe tonbe lòt bò, sa pase anba janm sa tonbe bò isi. Sa tounen bò isi, sa pran bò isi. Gade, se yon bagay tèrib li ye. Se yon sèn tèrib. E se yonn nan sèn, se yonn nan dans ki poko janm pwopaje, lemonn poko wè sa. Sa a rete sekrè jiska prezan. Se yon gwo sèn li ye. Wè nèg ki chanpwèl, sèl Bondye ki pou retire nan chanpwèl. Li pap janm kite chanpwèl menm, sèl le sang de Jésus ki ka libere l. M pral ba w sa k pase. Pandan lakou a plen nèg kay kote m fè degre ti jèn gason an pral mouri paske depi atake 14, 15 jou l ale. Lè sa dirèkteman vandredi a, granmoun nan envite misye nan vèy de nwi an pou li tou konvèti. Vèy de nwi mirak sa, se te jou sa k te bay 14 jou a. Sa vle di nan maten bonè. Depi te gentan fè 8 è di maten, m ta pral mete kivèt la sou dife. Samdi se te dènye jou misye pou l te mouri. Legliz tande byen. Pandan n ap make pa, make pa, make pa, nou pral fè twazyèm kout klewon an pou nou soti. Epi m wè yon eklè fè pach! Nan syèl la. Epi gen yon reyon dife ki sot nan syèl la ki konekte sou kay la. Flap! On sèl konekte a, m tande yon bagay fè bouuuw! Wouw! Anndan, on sèl blo sa, kay la tou wouj ak dife. Sa k vin pi dwòl pou nou nan istwa a, nou pa ka kole bò kay la menm! Dife! Se gade m gade m wè fenèt ap vole, boutèy ap eklate andedan, blow, blow! Okontrè, nou bay lakou a pase jan boutèy yo ap pete a yo t anpil, e gen lwil ladan yo fwajil, yo vin devni tankou se bonm k ap pete. Kounye a nou oblije kite lakou a, n ay kanpe jis a distans pou m ap gade kay la k ap boule. Lè sa a, li te egzakteman minwi. Legliz, nou kanpe a distans pou nou gade kay la k ap boule. Lè kay la fin boule, m ap veye sèn nan pou l jou. Lè li resi jou, lè m parèt, tout bagay boule nèt. Pa gen anyen k rete menm. E te yon kay blòk ki te ye, sèl zo blòk yo ki kanpe konsa. Ou konn sa k pi anmède m nan istwa a? Menm kivèt m te fè degre pou m touye jèn gason an. Li pa aliminyòm non. On kivèt emaye m di w se on fè l ye wi. Menm si l ta pran dife mezi dife li ka pran. Li pa ka fonn non. Menm kivèt la m pa wè. Se sa k te ban m pwoblèm. Menm kivèt la m pa wè. E se sa m vle atire moun k ap tande m yo. Jésus est le pouvoir des pouvoirs. Le roi des rois. Paske l di je suis alpha et l'oméga, le commencement et la fin. E une fwa ke m kòmanse avèk Dye, m ap fini avèk Dye. Lavi m kòmanse avèk Bondye, li pa ka fini nan men malfektè. Lavi m kòmanse avèk Jezi, li pa ka fini nan men mechan. Lavi m kòmanse avèk Kris, l ap fini avèk. Leve men w anlè, di lavi m kòmanse avèk Kris, l ap fini avèk Kris. Di sa yon dezyèm fwa, lavi m kòmanse avèk Kris, l ap fini avèk Kris. Di lavi m kòmanse avèk Kris, l ap fini avèk Kris. Kriye mèsi Seyè. M pa dakò pou lavi kretyen an kòmanse avèk Kris pou l fini avèk dyab. E bagay ki dwòl pou wè yon kretyen malfektè ap leve ap mete kalòt nan figi w, sa di nèt. Pou m kontinye avèk temwayaj la. Bagay la twouble m, m boulvèse, m di kèt! Mesye! M pèdi anpil kòb anndan, m pèdi anpil boutèy. E pa de defisi Bondye ban m tou non, pandan w ap wè sa la. M pran bon defisi tou wi men, aprè defisi yo tou, li ban m lavi etènèl. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Li pa kite m mouri. Epi gade m ap reflechi pou valè bagay m pèdi nan bout kay sa a. Se la m fè pi gwo degre misik. Non sèl jou, m konn gen pwè de 21 moun ki vin touye moun lakay mwen. E chak moun sa yo, pi piti kòb m pran nan men yo 20 mil dola. Si se yon mò sibit ou bezwen 20 mil. Depoze mwatye lè moun nan fin mouri vin a mwatye. Tout materyo yo nèt ki te anndan an. Tout boule. Pandan m kanpe devan lakay la nan maten, m ap pale avèk ti frè m nan, avèk mesye yo, n ap kòmante sa k pase a. Epi m gade m wè misye, m wè ti patnè a k ap vini pase li te gentan pran ti frè m nan kòm meyè zanmi ke l genyen. Pafwa, zanmi bon, zanmi pa bon. Renmen zanmi bon, renmen zanmi pa bon. Pafwa ou konn renmen yon moun kè w pou li, epi li rayi w wi menm. E ou gen pou wè tout moun ki sansib ki renmen moun, li difisil pou jwenn yon moun ki renmen li menm. A yon bagay ki rèd. Depi wè ou vle viv ou konn viv ak moun, tout moun ki vin sou wout ou, tout se baka. Tout se ipokrit, tout se mechan, tout se lougawou, tout se asasen. Lè w konprann lè moun pye atè, lè w konprann lè moun razè, lè w konprann lè yo grangou, tout moun ou kwaze avè l, tout se mechan ap ye. Se lanati menm, lanati menm ki konsa. Se lavi. Lavi ki konsa menm. Ale, jan lavi a parèt la, li parèt yon pati negatif, yon pati pozi. Bon fanm pa janm jwenn bon nèg. Ayayay mesye wi. Kot sa moun yo pa konprann kon. On bagay an kreyòl m di ou pa kon ou pa kon. Bon gason pa janm jwenn. Oh oh e te vre. Sa wap fè la? Ou pa genlè ou pa konprann nati a menm. Se e la nati ki konsa menm. Pafwa, te m di w byen. Menm nan, sa ale menm santimantalman wi. Moun ke w renmen an, li pa vle wè w non. E moun sa ou renmen ki pa vle wè w la, sa li renmen an tou. Ou pa konprann. Se lanati. M viv esperyans sa yo deja. Se lanati. Men, pafwa se konsa l parèt. Ou pa ka konbat li, ou pran l konsa. Ou pran l konsa. Men pandan w pran l konsa, mande lesyèl pou l ba w sipò pou w fè wout la. Di Bondye akonpaye m pou m fè wout la. Di Seyè akonpaye m pou m fè wout la. Se yon bagay ki di lè w renmen yon moun anpi li rayi w anpi n ap viv menm kote. Ou pa gen anyen w fè k bon pou li. Sakrifis ou yo pa itil ou an. Tout sa w fè se fa. Paske li pa renmen w wi. Li pa janm konprann efò w, li pa janm konprann anyen w fè. Paske ou menm, nan dimansyon w ye a, li pa ladann li menm. Nan bò w ye a, li pa mechan, li mechan non, lanati k konsa menm. M pa di w yon bagay. Li vin kot frè m nan, li di frè m nan konsa. Men, m wè misye lè te, depi lè m te fin ba misye maladi a, avèk mayo a, m wè e konsa misye te konn ap mache ti dèyè misye kòde. Misye ap konte jou pou li mouri paske m konnen misye pa ka viv 15 jou menm. M takle misye pou 15 jou dirèkteman. Jou misye sot nan vèy de nwi an, nan samdi maten misye ap pase pou li vin kot frè m nan vin ba frè m nan repòtaj. M wè misye, misye kò a te toujou piti ou konnen, yon sèl kou a. Kò a pa ka gentan plen. Men nanm miche repare lapè Bondye avèw. M wè misye ap vini byen solid bagay sa yo. Oh m wè oh. M di ak pase la e pa miche refè. Pase janm wè misye te vini yè li mande frèm nan pou l al nan vèy de nwi avèl e konsa m te wè misye konsa. Tout moun met men nan tèt yo di mesye ti nèg la ap mouri vre. Li vin blanch, figi l fini, menm cheve misye gentan chanje koulè. Cheve misye vin swa, yo vin wouj. Nan sèlman 12 a 13, 14 jou. Epi lè vini, li parèt, li ba frè m nan lanmen. Baw! Li di, monchè, Bondye reyèl wi papa. M voye je m gade misye. Li di, monchè, ou konnen, m gen kèlke jou la, m santi nanm mwen pa sou mwen, m pa gen kouraj, m pa gen anyen, li di m santi m ap mouri. Li di, wè lè m rive nan vèy de nwi an papa. Li di lè yo pa rive a minwi. Pastè a kanpe. Li di ke tout moun nanm yo pa sou yo. M pral fè syèl la fè dega kounye a pou syèl la mete yo deyò. Lapè Bondye avè w. Epi li di, li di, li di frè m nan konsa, a minwi boul, pastè a fè tout moun leve men anlè pou yo di le sang de Jésus libète, le sang de Jésus fè dega, le sang de Jésus mete m deyò. Anpi lè misye di a minwi boul la. M di ah. Se misye k boule kay la. M di e misye a pastè a ki boule kay la. Epi m di misye voye je w nan drapo sa. Sa w wè drapo sa make? Misye gade, wè drapo a gen plizyè siy bay sa yo. M di men m konprann ou pa konprann li. M di lakou sa ou pa pale de Bondye la. Lè w benyen pale tenten sa yo, ay pale yo lakay manman w nan salon kay manman w. M di malè ap rive w wi nèg. Nève m nève paske m tande misye di a minwi boul. Anpi m sonje sa a minwi vre kay la pran dife. Anpi m gade misye m anraje. Vous êtes branché sur chaîne 2. M di misye malè ap rive w wi ti gason. Li di malè pa ka rive m ankò o non de Jezi. Ou pa di amèn. Malè pa ka rive m ankò. Mwen pa pè anyen. Mwen gen Kris.